Hey zanmi, sispann plenyen tande. Jodi a m pote solisyon an pou ou. Pafwa, yon zanmi w konn enskri w nan yon gwoup. Oudimwens, yon fanmi w konn envite w nan yon gwoup. E konsa tou, gen de lè se ou menm ki konn chwazi antre nan kèk gwoup. Men, lè moun antre nan gwoup, gen yon grenn bagay ki toujou pote yon sòt de destabilizasyon nan telefòn ou. Oke? Pil mesaj ap monte, imaj ap monte, videyo ap monte, odyo ap monte, tout bagay sa yo se de bagay ki pral chita sou memwa telefòn ou an, kote ke ki pral pran yon pakèt espas. E pafwa ou konn bezwen enstale yon aplikasyon ki enpòtan, ou pa jwenn espas pou telechaje l. Ebyen, mwen vin di ou ke m pote teknik sa pou ou, yon fason donk pou sispann plenyen, pou sispann resevwa videyo, odyo, imaj, mizik kèlkonk lè yon moun mete w nan yon gwoup. Ou kapab fè l tou pou yon kontak ou tou. Sitou ou konnen atravè de rezo sosyo, moun yo toujou gen de revelasyon yo di ke yo fè, yo toujou ap pataje de zodyo. Ou konprann? M panse ke rezilta mwen pote l pou ou la, se swiv videyo sa nan tout entegralite l, w ap rive konnen kòman pou sispann resevwa videyo, sispann resevwa imaj, odyo lè yon moun enskri w sou yon gwoup, oubyen tou lè yon moun ki nan kontak ou renmen voye bagay sa yo ba ou. Ok, gen fason pou videyo sa yo, pou mizik sa yo, oubyen odyo sa yo, imaj yo rete sou paj moun nan sèlman, men yo pa monte sou memwa telefòn ou an. Ebyen se nan objektif sa m fè videyo sa. M pral pran yon ti poz tou kout, m ap tounen pou devlòpman videyo a. Deja m swete ou menm ki poko abòne ak chanèl la, pwofite moman sa. Peze bouton wouj ki anba videyo a. Aktive klòch notifikasyon an sou tout, yon fason donk pou pa pèdi okenn lòt videyo ke m pral lage nan wikend lan la. Mèsi anpil, deja m swete nou bòn odisyon. Rezo sosyo, bonswa. Tou depan de nan ki lè w ap gade videyo sa, mwen di w bonjou. Kite m pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki te pran le privilèj abòne ak chanèl la. E m ap di nou sensèman e avèk tout kè m ke m renmen nou anpil. Paske san nou, chanèl la pa t ap atenn nivo sa. E m ap mande nou tanpri, ede m pataje videyo yo. Mete like anba videyo yo. Envite fanmi nou, zanmi nou swiv chanèl la de fason aske pou nou wè nan ki mezi nou ka ede m avanse pou pi devan. E m ta renmen, avan mwa novanm lan fini, pou m ta 2500 abòne. Mèsi anpil, deja m swete nou byenvini nan videyo a. Nòmalman, li trè fasil pou sispann resevwa imaj, odyo e videyo sou WhatsApp ou. Ok? Sitou, anpil fwa ou konn rete konsa, yo mete w nan yon gwoup. Ok, se konsa w rete ou wè mesaj ap monte, videyo tèlke odyo, imaj, tout ap monte. E tout imaj sa yo, odyo sa yo, avèk videyo, yo ale dirèkteman nan memwa telefòn ou. Y al plen memwa telefòn ou. Ebyen, jodi a mwen pote solisyon an pou ou, pou sispann resevwa ni videyo, ni jan de imaj sa yo, ni jan de odyo sa yo. Nou pral aktive opsyon an sou WhatsApp, ni pou gwoup ou ka fè l pou yon kontak ou tou, yon fason donk pou sispann resevwa bagay sa yo pou memwa telefòn ou an pa plen. Ok? Grenn bagay ke w ap bezwen, w ap bezwen antre sou WhatsApp. Vwala, men WhatsApp mwen an la. Ok, men WhatsApp mwen la mwen menm. Men WhatsApp mwen. M klike sou li. Ok, mwen menm pa m nan gen kòd. Mete kòd la, se anprent mwen. Epi w ap remake la, Mwen genyen 4 gwoup sou telefòn mwen an la. Mwen gen Fo Gwoup, No Alta. Mwen genyen Ansanm Nou Fò, epi mwen genyen Futuro Millonario. Millonario. Mwen genyen tou Ann Swiv Jezi. Nou prale egzakteman nan gwoup Fogo no Altar. Ok, se yon gwoup de meditasyon ke brezilyen yo fè. Jodi a, chofè bis travay mwen an mete m ladan l. Ok, men gwoup m pral ladan. Se gwoup sa. Ok, ki se Fogo no Altar. Mwen klike sou li. N ap gade adwat. Ok, men ki sa k ale adwat la, m ap montre nou la. Mwen genyen 2 odyo ke gwoup la yo gentan voye sou li. 2 odyo sa yo, li gentan antre sou memwa telefòn mwen an. Ok, kounye a la, m pral aktive opsyon an pou m sispann resevwa odyo, imaj, videyo ale dirèkteman nan memwa telefòn mwen an. Ok, lè m al, menm lè ke yo voye l pou mwen, depi m fin aktive opsyon an, y ap rete sou gwoup la, men yo p ap janm moute nan galeri telefòn mwen an oubyen nan memwa telefòn mwen. Ok, nou prale. Men 3 ti pwen yo. 3 ti pwen, w ap wè 3 ti pwen ki adwat, ki tou prè sin apèl la ki gen ti plis la. Ok, men yo la. Adwat. Ok, mwen klike sou yo. Imedyatman m fin klike sou yo, yo ban mwen 6 opsyon. N ap gade, nou wè info du groupe, média du groupe, recherche, notification en mode silencieux et fond d'écran, epi plus. Ok, nan 6 opsyon sa yo, n ap chwazi premye a. Mwen menm telefòn pa m nan se an fransè ke li ye. N ap chwazi premye a, ki se info du groupe. M pral montre nou. Men ni, premye a ki se info du groupe. M klike sou info du groupe. Lè m klike sou info du groupe, n ap gade anba deskripsyon an, gwoup la, n ap wè 3 opsyon yo ba nou. N ap gade notification en mode silencieux, notification personnalisée, epi n ap gade visibilité des médias. Ebyen, n ap klike egzakteman sou visibilité des médias, men ni. N ap klike sou li. Imedyatman nou klike sou li, yo ba nou 3 opsyon ankò. Ok, yo ba nou 3 opsyon ankò. Ebyen, kisa ke li ye? N ap swiv. Yo ba di nou defo, wi, oubyen non. Ebyen, n ap chwazi twazyèm nan ki se non. Ok, n ap chwazi twazyèm nan ki se non. Men ni. N ap chwazi twazyèm nan ki se non. N ap klike sou ti boul blan sa ki anlè a. W ap wè w ap wè anlè a gen defo ki gen ti boul ble a ladan l. Imedyatman ou klike sou ti boul ki gen non an devan l lan, w ap wè ti boul la vin ble, epi sa anlè a ap vin vid tou, menm, vid menm jan w wè sa anba a te ye a. Ok? N ap just klike sou ti boul ki devan non an. Men ni. Epi nou just di ok. Ok, men ok a. Men ni. Ou just di ok. La. Kounye a la, kèlkeswa imaj, odyo, yon moun ta voye ba ou, oubyen videyo sou gwoup sa, li p ap antre nan memwa telefòn ou an, li p ap moute nan galeri telefòn ou an. Ok? Alò, se ti videyo sa, se yon videyo titoryèl ke m te pote pou nou. Donk, m swete nou satisfè de videyo a. Alò, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, m ap envite w fè sa. Peze bouton wouj ki anba videyo a, abòne ak chanèl lan. Epi nou ede m pataje videyo yo. Bay videyo a yon like. E konsa m panse ke tout bagay ap pase super byen pou chanèl la. Deja m swete nou pase yon ekselant joune pou moun li jou pou yo. E m swete. lòt moun ke li gentan nan nwit pou yo, bòn nwi. Mèsi anpil. N ap wè nan pwochèn videyo.